Hello tout le monde, kòman nou ye? Se Jasline nan ki antre lakay nou ak yon nouvo videyo. M ap toujou pran tan m, m ap toujou pran san m pou m salye chak grenn moun an patikilye ki toujou abone, ki toujou kòmante, ki toujou like. Sa toujou rejwi kè m. Jodi a nou pral fè yon ti pale konsènan de Fednaelle François ke tout moun konnen, m pa kwè gen moun ki pa konnen Fedna, aktris nou an, ki arive jodi an pran plak pa l la ok. Nou konnen gen plizyè atis, aktris ak aktè ayisyen ki arive resevwa plak YouTube yo a, men Fedna li menm, li apèn resevwa plak pa l la. Nou konnen Ricardo Nelson resevwa pa l la, Jeff 3 Roi resevwa l, e Eliante Matelier resevwa l, e dot ankò Jenny Queen resevwa l, Anabelle resevwa l, men nou te gen gwo aktris nou an ki se Fednaelle François ki apèn resevwa pa l la. M ap di l yon gran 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 felisitasyon, kenbe la malgre li jwenn echèk, konprann, malgre li jwenn plis tristès ke lajwa, men li arive resevwa plak pa l la. Se yon gran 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 yon gran felisitasyon pou li, ok. Fednaelle li menm, li sanse pa engra, kit li byen ak yon moun, kit li pa byen ansanm avè l, li remèsye anpil moun. Li di, mwen di Bondye mèsi pou fòs ak kouraj ke l ban m pou m travay chak jou. Mèsi ak Wilmix Prod, MK Agency, Farinay Production, mèsi a Jules, Jessica, Anabelle, Loveny Vertu, Dalonso Philippe, Farinay Production, Milova Etienne, Louis Isman. Li remèsye tout moun sa yo, gen mwen pa fin site, men tout fanatik li yo, tout kolaboratè, kolaboratris li yo, li remèsye nou tout. Nan 2 3 minit, Fednaelle François resevwa anpil gwo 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 felisitasyon nan men anpil moun, anpil fanatik li yo. Gen moun ki di li te dwe sipoze gentan rive pi lwen ke sa ankò paske li travay di pou sa, li travay anpil. Nou konnen se yon fanm djanm li ye e nou konnen fanm ayisyèn yo se fanm djanm, espesyalman Fednaelle François. Sa se tout moun k ap felisite l, k ap di k ap felisite l pou kouraj li, pou fòs li ki fè l kapab arive jwenn plak la. Mwen felisite l pou sa paske li travay anpil nan feyton li yo, toujou byen, byen prezante yo. Mwen menm espesyalman mwen felisite l pou sa. E gen moun ki di ke li pa site non Ricardo Nelson. Nou konnen nan yon live li te fè, li te di ke li p ap site non Ricardo nan jan de sitiyasyon sa yo. Nou konnen sa k te pase tout dènyèman la pou konsènan yon machin Fednaelle t ap fete avèk pitit li. Nou wè li te vin nan kolaborasyon ansanm avèk papa pitit li. Sètadi li pa vle kòmsi pou l al nan diskisyon avèk papa pitit li. An nou evite sa. Jis felisite, nou pa bezwen di li pa nonmen non Strong, bagay sa yo. Non, nou pa bezwen di sa paske li gentan di li p ap site non Strong nan jan de aksyon sa yo pou l pa gen pwoblèm. An nou evite sa. Se felisite l, di l kenbe la, ba li kouraj pou l kontinye pote feyton pou nou, pou nou kapab jwenn leson pou nou tire ladan yo, mes amours. M swete nou kapab enjoy ti videyo sa. Felisite l, al anba pòs li, di l, e felisite l, di l bravo, paske lè yon fanm ayisyèn, lè yon aktris, yon aktè ayisyen jwenn plak YouTube, se gwo, gwo, gwo bagay. Li travay pou sa. Lè w gen 100 000 moun, 200 000 moun, se pa yon ti jwèt li ye, ok? Ale anba pòs li an, mes amours, felisite l, pa mete vye, vye kòmantè ki pou deranje l, ok? Nan moman sa, se jwa pou l gen nan kè l. Ebyen, mes amours, m swete pou lòt sa k dèyè yo fè gwo efò, menm jan avèk Ricardo Nelson, menm jan avèk Fednaelle, Jenny Queen, Jeff 3 Roi, dòt ankò ki pran plak la. An nou travay pou sa. E pa bliye, mes amours, mwen gen yon chanèl, m kapab mande nou yon ti kolaborasyon tou piti, mes amours, se youn ede lòt. Menm jan nou ede Fednaelle la, tanpri, pase wè chanèl pa m nan, ki se Jasline Auger. Nou konnen ke si w ede m, m ap ede w. Se konsa. De tout fason, mèsi paske nou pral pran tan nou, nou pral pran san nou pou nou gade videyo sa pou mwen. Mèsi anpil. Ale anba pòs a Fednaelle la, ale felisite l pou mwen. E mwen menm depi m jwenn yon kòmantè ki negatif, m ap efase l, ok? Se nou kapab enjoy ti videyo sa. Se te sè nou, zanmi nou, Jasline. Felisitasyon a Fednaelle François. Du courage.